gwo bonswa, yon gwo bonjou pou nou tout k ap tande jounal la nan lè sa. Pa bliye depi lè sa ou tande vwa sa, se jounal Nèg Mòn ki antre lakay ou. Ha, James sonje lontan lè m te konn ap tande ti mizik sa yo. E jounal la pap kanpe jodi a, gwo pwen nou gen k ap domine lòbèy nan peyi a se Jimmy Danger. Nou pral vini avèk ti analiz e KPK pa bliye e kanal la pap kanpe. Ala bèl sa va bèl, se lè Ayisyen reyini epi yo mete tèt yo ansanm. Bagay la kòmanse depi nan Nòdès, men nou panse ke n ap fè 10 depatman wi, mes chers amis, n ap fè 10 depatman. Pa bliye se la nou pral jwenn tout verite sou lanmò Jimmy Danger, èske l mouri vre ou dimwens èske Jimmy Danger vivan? Nou konnen se granmoun nan ki pou vin ban nou tout detay e tout ti koze. E se nou menm ki pou pran koze k nan mòn mete l nan platon e koze k nan platon mete y nan mòn. Ay. E pa bliye, si w wè granmoun nan fre konsa, se Nounou ki abiye l e se Loulou tou ki abiye l, san nou pap bliye salye Naydji e avèk Bidji k ap koute emisyon an. Yon gwo salitasyon a tout dyaspora k ap tande nan lè sa a e a tout gran zouzoun, moun Lafrans, moun Giyàn, moun Kanada, moun nan tout eta yo k ap tande emisyon an. Nou p ap bliye salye nou, se gras a, kòman dirèj, se gras a dyaspopo sa yo ki fè kanal la p ap kanpe e èd a anpil moun nan popilasyon an nan tout rès 9 depatman peyi a e Nòdès espesyalman nou konnen kanal la KPK li p ap kanpe. Aswè a nou pral pale de Jimmy Danger, nou pral fè ti analiz pa nou sou Jimmy Danger paske on potorik gason nou pa ka di l mouri nou pa ka di l pa mouri tou men nou menm nou pral ba w tout verite e nou pral ba w kisa n panse de lanmò sa. Pa bliye se nèg mòn nan ki antre lakay ou se granmoun pa w la. Pa bliye ba chanèl la yon like e pa bliye abòne avèk chanèl la e pataje l paske se la pou nou jwenn tout ti koze, tout ti detay paske nou pa jwenn granmoun yo byen dèyè tan nan kèk bagay k ap fè aktyalite nan mond sa a paske se granmoun sa ki la pou pote tout nouvèl la ba w e si w bezwen pi bèl dè do chanèl la se pataje, ba m yon like e abòne avèk chanèl James ki a. Sa se granmoun nèg mòn ki pote jounal sa pou ou lakay ou. Pa bliye nou pral fè ti koze sou lanmò Jimmy Danger. Men nou pa kwè l mouri vre non, nou pa kwè l kadav. Hahaha. Hey! Pa bliye nou di w nou pral pale de Jimmy Danger, de Jimmy Danger, yon potorik gason mezanmi. Eske non an ta mouri vre? Nou pral pale nan kèlke minit, nou pap fè koze long, nou pap fè koze kout, e se la ou pral jwenn tout verite, sa kap di yo te rele frè, sa kap di yo te rele manman, yo tande manman ap kriye, sa kap di yo te bagay. Men nou konnen Jimmy Danger a, se yon fawouchè. Mwen menm m te plis pran sa yo misye konn ap di yo kòm fawouch, menm lè ke yo konn fè moun mal, gen moun tou yo konn deranje, men mwen menm m toujou wè yo kòm yon fawouch. Sa ka rive, gen sa k te renmen l, e sa ka rive gen sa ki te rayi li tou. Men dosye Jimmy Danger a, fòk nou konnen byen kèk tan Jimmy Danger te malad. E Jimmy Danger te malad, li te oblije kite vil pa l la ki te Tchèbèk. E pa konsa, ou konnen bouch a granmoun nan pa tèlman bon ki se Tchèbèk, pou l te rantre Miyami, paske madanm li te voye li Miyami. E pandan madanm li te al lage l ba fanmi a zanmi l nan Miyami, e misye te di ke li p ap rete la, misye te oblije di l ap desann ann Ayiti. Men ou konnen, akoz de ensekirite, de jan ti mesye Izo, Kris, Bougòy, ou kwè Bougòy la egziste tou, ap fè peyi Dayiti la, e misye te oblije fè on lòt kalkil pou l rete Sendomeng. Men misye pa t sèlman vle rete sou dosye lopital, e misye te vle al wè Doktè Fèy, ya, Doktè Fèy, li te vle fè on pase wè Doktè Fèy tou. Sa vle di se la pou nou konprann tout mezi ki ka pase nan zafè dosye di Jimmy Danger mouri a. Men, m pral di nou sa m konprann e sa m wè e sa m konnen. Paske se ansyen granmoun m ye, se mwen k pou ban nou bagay yo, timoun. Se mwen k pou ban nou bagay yo. Ke sa k ap di yo, timoun 2000, timoun 29 000, bon m pa konnen, m pral ban nou dosye Jimmy an nan bon ti mamit. He, nou di, jan n te di la, bourik chaje pa kanpe, he, n ap pale w de Jimmy Danger. Nou pa bliye nou menm se pita ansyen granmoun. Lè yon moun malad li di w ke se nan doktè Fèy li ye, gen anpil bagay ki ka pase. Sa ka rive misye byen grav, sa ka rive tou, se arete yo arete lanmò a ki fè l poko mouri. Men zafè Jimmy Danger mouri a, e kwè nèg mòn si nou vle, ann tande nèg mòn si nou vle, e an kèlke jou, nan kèk jou k ap vini la, m panse ke n ap konprann sa ki pase Jimmy Danger. Nou konnen gen yon pakèt blogè, jan yo di a se blogè oubyen blogèz, m pa konnen, blogè sou entènèt la, se poste oubyen post bagay pou yo fè views, pou yo ka fè chanèl avanse, e yo santi se yon jou a pou yo mache di, men kote n konfime lanmò Jimmy Danger, di dat patati patata, men sa ki lesansyèl, e m ka di nou, lè w la ka bòkò, gen yon trètman pou y ap fè pou ou, fòk ke bri lanmò w kouri. E lè bri lanmò w kouri, sa m ap di nou la, se gwo koze wi. Lè bri lanmò w kouri, e sè ke sa pral fè moun mal, e sa k renmen w pral fache, e sa k pa renmen w tou pral kontan paske w mouri, e se la trètman an ap soti tou. Men pa bliye misye te desann Ayiti e li pran repo a Sendomeng. Se jis pou l te ka ale laka e doktè Fèy. E imedyatman w nan doktè Fèy, yo ka toujou kouri bri lanmò pou di w mouri e se la tou trètman ap vini. E se yonn nan bagay, sa son, pou mwen menm son fawouch paske Lanmò pa fèt konsa. E jiskaprezan, ou pa ka jwenn yon fanmi ki pou ba w yon vrè detay, ki pou di w, e èske misye mouri vre, èske l pa mouri vre. Men, sa n panse, Jimmy Danger pa mouri, li gen dwa malad, li byen mal lakay papa Fèy, men Jimmy Danger pa mouri. E n ap kontinye e avèk moun Wanament yo, n ap voye gwo bout chapo pou yo, e moun Nòdès yo, e pou KPK sa yo bèy. An jwètman la, vwazen an di se jwe l t ap jwe wi, nan kèk jou k ap vin la a, aprè kanal ke l ap fè pou dekoupe dlo a, kanal sa l ap fè di e labeyi, labeyi, m pa w konnen m pa pale panyòl, m pa tèlman konnen bagay yo. E pou l wè si l ka e redwi nan mezi ke l te pran pou l wè si l a ouvri fwontyè. Ayisyen pa konn jwe e lè nou di nou ap met tèt ansanm se tèt ansanm n ap mete. E pa bliye pandan n ap gade m la a e pataje, pataje wi, ban m yon like E se sèl fason nou ka ede m ak travay sa m ap fè a. Pa bliye n ap toujou jwenn nèg mòn chak jou k ap pote. ti konsèy pou jenès la, ti konsèy pou granmoun yo. E se mwen menm ki ka pran koze k nan platon fè l al nan mòn, e koze k nan mòn yo tou fè yo desann nan platon, e se pou sa nèg mòn la. E n ap pran yon kout poz ankò an mizik, ann tande sa. Yeah. Hey, nou fon w retounen nan pòz ke nou te pran. Nou konnen granmoun nan pa ka pale twòp anpil e m ap tounen di nou sa ankò. Pa bliye abòne a chanèl la si nou renmen e jan de videyo sa yo, jan de konsèy sa yo granmoun nan nèg mòn ap pote pou nou e ti konsèy, se nou ki la pou n pran koze platon fè l moute nan mòn e koze nan mòn fè l desann nan platon e pa bliye neglije ba chanèl la yon like e pou n ka avanse a travay nou, n ap toujou jwenn nou chak jou sou chanèl la pou n pote ti koze lakay ou, lakay ou, andidan kay ou. Moun e dyaspora yo pa neglije pataje chanèl la, se ti zanmi w nèg mòn ki te avè w, pa bliye n ap swiv dosye Jimmy Danger a de lwen e de prè pou n konfime w si misye mouri e ak si l la. Pou nou menm Jimmy Danger pa mouri, se yon nèg ki malad trè grav e bòkò oubyen ougan oubyen malfektè m pa konnen kiyès k ap manje l e yo oblije fè sa pou yo ka wè kòman yo ka fè trètman e misye. E moun Wanament yo yon gwo salouda pou nou e travay la pap kanpe, se KPK e dominiken yo mèt fè sa yo vle, nou konnen KPK. Pa bliye pataje chanèl la, se te zanmi w Nèg Mòn ki te avè w, jounalis pa w la, w ap toujou jwenn nou. E pa bliye jounal sa a se 50 50 pou fè w griyen dan e se 100 pou 100 komedi e 50 pou 100 verite e nan sa n ap gen pou n pataje avè w sou chanèl la. E nou p ap rete pou long tan, nou kwè ke w ap kwaze avèk nan nou ankò nan yon videyo konsa. Pa bliye se granmoun nan ki fè ti chanèl la e pou nou avanse fòk nou pran konsèy granmoun. Ok, e yon gwo babay a nou tout.